mete bagay All Black sa deyò. Sela ve di ke nou aprann ke gen yon inite espesyalize anndan lapolis la ki rele All Black. E nou kwè ke daprè Carl Henry, All Black la te patisipe nan operasyon 12 mas la tou anndan vilaj sa nan lapolis la ki rele All Black la. Lè w di te patisipe nan operasyon 12 janvye a, sa sa vle di? 12 mas la, sa sa vle di? Te patisipe nan pami inite ki mouri yo e bò kote lapolis ou kont lapolis? Non, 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 non. Yo te fè pati de inite de operasyon 12 mas la. E nou kwè ke anpil polisye ki mouri yo, All Black la bokou gen anpil bagay ladan l. Paske daprè enfòmasyon nou jwenn, All Black sa se Barbecue k ap dirije l. Se yon seri de nèg an nwa ke Léon Charles angaje bò kote polisye yo pou tout operasyon k ap fèt, pou operasyon yo echwe. M kwè ke DG Léon gen anpil esplikasyon pou l bay konsènan mesye All Black sa yo, paske nèg sa yo chak vandredi yo touche 500 dola ameriken. Chak vandredi, mesye All Black sa yo touche 500 dola ameriken nan men yo, pandan ke nou menm polisye nou pa ka jwenn kòb, nou pa ka jwenn bon lojman sosyo, nou pa ka jwenn asirans medikal, pandan ke All Black sa yo chak vandredi touche 500 dola ameriken. Bon, e dènye ti pwen an, se 2 polisye ki te mete braslè woz nan eleksyon Martelly an 2011, se te yon oditè ki te voye mande m sa, pou m mande w èske nou regrèt sa, e kèlke pa nou pran. Bon, mwen menm pèsonèlman, avèk anpil zanmi, yo pa t met braslè woz nan bra nou nan epòk sa. Men nou kwè ke gen anpil polisye ki te fè l. Bon, jiskaprezan gen polisye ki gen braslè woz nan bra yo pandan m ap pale avè w la la. Sa pa etonan. Men se pa, se konviksyon moun nan, li gen dwa apateni ak gwoup ke l vle. Nou pa ka anpeche yon moun apateni avèk pote braslè woz li. Nou pa ka anpeche sa. Men fò n konnen ke majorite gen de pwen m bezwen eklèsi avè w pou la. Silvouplè, silvouplè, kesyon yo ap vide la, oditè yo ap vide kesyon pou nou. N ap mande komisè Kwadèboukè a pou li pran tout dispozisyon pou libere polisye ke yo te arete nan ansanm avèk jij Yvikel Dabeuzil lan. Paske habeas corpus ki te fèt la, li te fèt pou tout moun ke yo te arete yo. Men, nou te vin rann nou kont ke jij enstriksyon an te rann yon òdonans diskriminatwa pou libere sèlman Dabrésil. E nou mande jij sa, m pa sonje non li, pou li fè yon seyans prese prese, pou ke l te, seyans ke l te kòmanse an, pou l ta reyini tout kò tribinal lan, pou yo kòmanse, pou yo kontinye seyans sa, pou yo kapab libere rès moun yo. Paske nou gen anpil enfòmasyon ki ta vle fè kwè ke li posib ke yo kapab al libere polisye ki nan prizon Kwadèboukè a. Nou konn kisa sa vle di si yo ta al libere polisye ki nan prizon Kwadèboukè yo, ap gen yon lòt evazyon spektakilè menm jan ki te fèt dènyèman la. Nou mande pou jij la pran tout dispozisyon pou al pou libere, pou fòse Hérard Carl Steven, Jean Robinson avèk Dachlin Sainfort avèk madam Marie Louise Gauthier pou yo libere moun yo paske nou pa ta swete ke genyen yon lòt debakman k fèt anndan prizon sa ankò pou libere yo epi pou rès polisye, rès bandi ki anndan ta tou benefisye l. Se sa k fè n ap lanse sonèt dalam sa pou jij lan pran responsablite l paske òd habeas corpus ki te fèt la te fèt pou tout moun e n ap mande pou libere tout moun ki te fè pati de arestasyon sa yo. Gon pakèt kesyon k ap vini, k ap vini, padone m ke petèt ou gen dwa pa ka, w ap fè apèl pou m kwè w di lapolis kraze, gen moun ki di kòm lapolis pa ka antre vilaj la poukisa fantom yo se pèp y ap teworize olye yo antre nan vilaj al chache kò polisye yo, e poukisa vandredi yo t ap tande radyo pnh la epi okenn nan yo pa t al ede polisye nan vilaj la. E gen yon moun ki voye mande m èske se yon polisye k ap pale oubyen si se yon politisyen k ap pale, yon fwa pou disponibilite w. Fòk nou di w ke se te youn nan pwen nan nòt de près la, nou te mande pou li ta pran tout dispozisyon pou al dezame e repran kadav polisye yo. Men nou pa ka mande Fantom 509 al fè sa, amwen ke papa bawon ta ba yo otorizasyon an. Men, nou kwè ke se pa ankourajan. Si moun sa yo ki o pouvwa, yo kwè se Leta yo ye, fòk yo pran responsablite yo. Nou pa ka voye, nou pa ta ka ankouraje Fantom al pran responsablite sa pou yo. M kwè ke si yo kwè se Leta yo ye, ke yo pran responsablite yo al chèche kadav polisye yo. Nou kwè ke gen anpil kesyonman, nou p ap ka reponn tout, men n ap envite tout popilasyon an 23 mas nan yon sitting ke n ap fè devan lokal SPNH la sou Bwa Vèna, avenue La Martinière numéro 29. N ap fè yon sitting pou ankò yon fwa pou nou mande, pou nou mande, pou nou mande popilasyon an, pou nou mande Leta al chèche kadav polisye yo. N ap mande fanmi polisye ki mouri yo. zanmi polisye k mouri yo pou yo vini avèk foto yo, pou nou ekspoze yo bay linivè, paske nan moman nou ye a nou bezwen sekou Letènèl, nou bezwen sekou gran achitèk lan, paske peyi a rive nan yon limit kote pa gen jistis, pa gen prezidans, pa gen parleman, pa gen jistis, pa gen anyen, e ke n ap mande tout avoka, tout avoka nèt, tout sistèm jistis lan, huissier, pou akonpanye nou nan mach sa nan non mèt Monferrier Dorval. N ap mande tout etidyan nan tout fakilte nan peyi a nèt pou akonpanye nou nan non Grégory Saint-Hilaire. N ap mande tout medsen yo, enfimyè, doktè, tout moun, teknisyen medikal, tout moun ki nan domèn sante nou, sante a, akonpanye nou nan non doktè Padi. N ap mande tout elèv lekòl, lise, kolèj nan peyi an, akonpanye nou nan sitting sa nan non Evelyne Sincère. N ap mande tout polisye, polisyè, tout inite palè nasyonal nan kèlkeswa kote w ye an, pou akonpanye nou nan sitting sa nan non 5 polisye ki mouri Vilaj de Dye yo, nan non polisye Pierre Lucdor ke yo pa ka, ke nou pa gen kontwòl li, èske l mouri oubyen èske l vivan. N ap nan non Greg, nan non Patrick Anozar, nan non polisye ki te mouri nan otèl Delma, nan non tout polisye ki mouri, depi sòti nan Christine Jeune, pase pran lòt polisye ki mouri jiska jounen jodi an la, n ap pote kòdoleyans nou tou bay, nou tande gen yon polisye ki fèk mouri la yè swa, nou pote, nou, n ap swete, n ap pote senpati nou ba yo, e n ap pwofite mikwo la Robenson pou nou voye senpati nou bay mesye Reginald Boulos ki viktim yon ènyèm fwa ankò, paske pouvwa sa a di ke pa gen anyen k ap fèt nan peyi an. Bonswa bonswa bonjou bonjou tout moun sa pral depan de lè vòs la ap rive sou a imajine byen pou nou wè leta ap pran bisantnè li bloke tandiske bisantnè e pa sèl kote ki gen zam an ayiti li pran bisantnè li bloke ok kòm si li mete nan tèt li lap vin dèyè bandi lap vin dèyè bandi bon m pa janm wèl antre. Vin dèyè bandi vre. M pa janm wè antre vin dèyè bandi vre. M kwè leta ou menm si ou bezwen detwi yon gwoup gang sa wap fè? Wap antre ou konn kot nèg yo ye, ou wè sa m di w la ou konn kot nèg yo ye, wap antre vin pran nèg yo kote yo ye a. Lè w pran yon zòn ou bare l konsa, ou bare l, machin dlo pa ka antre vin vann dlo nan zòn nan, pa gen anyen ki ka antre nan zòn nan. Ou wè sa m di w la a? Pa gen anyen ki ka antre nan zòn nan. Kounye a la, nou menm e sèl bandi ki gen nan zòn nan? Sa vle di e sèl bandi ki gen ki ret nan Vilaj de Dye? Ebyen, Mwen menm, men sa men sa m ap di pèp la. Ou apati de lendi, apati de lendi, apati de demen lendi a la, yon moun, kòmsi, paske gen moun yo fè espedisyon dèyè l, gen mouri aksidan, gen dife. Men si yon moun yo fè maji dèyè w, e mò bal, yo voye w mouri, Ou mèt vin pase nan matisan. Nou menm nap bloke matisan. Ou wè la m gentan rele ti lapli la. M gentan rele ti lapli la. M di ti lapli li mèt fè plas pou mwen anlè a la. M pral moute anlè a la al jwenn ti lapli. M pral moute anlè a ap jwenn ti lapli. Mwen ap nan vilaj la la. Mwen ap nan vilaj la mwen map moute anlè a. Yeah map moute anlè a. Mwen ap nan vilaj la mwen map moute anlè a. Machin, moto pa pase matisan apati de lendi. E pa sèl lendi a map pran non. Toutotan nou pa pran nouvèl yo debloke bisantnè a, machin pap pase matisan. Kèlkeswa sak pase a pou bal. Si moun nan gen po, si po l tòti li gen po fè, li gen dwa pase wi. Men moun nan kwè nan djab li, li gen dwa pase. Ou wè m avèti n sa, m ale avèti pa touye kokobe. Apati de lendi. M di n sa, yon moun ki pa ta renmen mouri, ret lakay ou, pase lòt kote. Men afè afè bagay Matisan kòmsi m panse m pral pase Matisan vin sou vin pase Bisantnè a, piga n met sa nan tèt nou. E konsèy sa m ap ban nou. Konsèy sa m ap ban nou. Ou wè yo te yo bare kòmsi yo bare n anndan. Yo met nan tèt yo kòmsi lè yo bare a, y ap vin pran Manno, y ap vin pran Izo. Ki, A di, e konsa pou pran nou, ou kanpe deyò, ou pa rantre w ap pran nou, epi deyò a m ye. Anndan m ye. Anndan. Bon, rive anndan Vilaj de Dye, mande nenpòt moun. Bon, l ap jwenn nenpòt inosan. Di l kot kay Izo ye, l ap moutre w kay Izo. L ap moutre w kay mwen wi. L ap moutre w kay mwen. Vin pran m kote m ye a. Vin pran m kote m ye a. M pa deyò lari a. Afè y ap fè pèp la abi, depi avan yè n ap tiye inosan. Ou wè m pa janm di anyen? Ou wè moun ki bare wout la? Moun ki fè konbinezon k bare wout la, m ta renmen pou l pase, bon, kòm mwen t ap pran pòz bloke pou m pa t pase, li menm menm m pa, bon, li mèt pran sa, li mèt pran sa kòm defi. Vin pase Matisan lendi. Nèg ki bloke wout yo. Nèg ki met separatè, nèg ki pa met separatè yo. Nèg sa yo twò egare. Nèg sa yo enbesil anpil menn. On fòs legal ou ye, w ap antre. Dayè fòs, tout moun konnen fòs legal la. Toujou parèt pi pwisan. Hein? Moutre ou pi pwisan vre. Antre vin dechouke m. Kounye a lè w ap tiye inosan. Kounye a, bon si ou tou ap tiye inosan menm tou w ap touye moun nan lari a tou. Sa k t ap genyen? Di m sa k t ap genyen non. Antouka tout moun ret lakay yo tande. Tout moun ret lakay yo. Apati de lendi la, ou tande Izo ap anlè a, Izo ap gran ravin. M ap lan kònè a la. M ap lan kwen an, hein. M ap lan kwen an. On moun, ou benyen pran bal tèt, ou benyen pran bal, ou mèt vin pase. Ou benyen pran bal, ou mèt vin pase. Ou ka pase. Men sa e moun ki bloke wout la, m ta renmen l pase. Moun ki bloke wout la. E m konnen nan zòn sa l rete, men pou l pase, e nan zòn sa pou l pase. Pou nan zòn sa pou l pase, m ta renmen l vin pase. Epi oke, sa k fè m pa anons lan, se paske mwen menm m pa ta renmen kòmsi pou inosan viktim bagay. M pa ta renmen pou inosan viktim. Men m renmen ede leta peyi m. M renmen ede leta peyi m. Egzanp gad ou bay kowona. Pou leta byen panse pou bagay kowona sa, ou wè sa m di w la, kounya l ap ret yon fòkin bagay baraj. Gon valè moun, gon valè ayisyen m tande k ap mouri Ayiti la, nan bagay kowona. M ap tou ban n konsèy sa tou. Tout moun ret lakay yo, kòm m tande yo di konsa pou tout moun ret an karantèn, enben apati de lendi, Nan jou pa m yo la, tout moun mèt ret an senkantèn. Kòm m tande tout moun ret an karantèn, pa m nan senkantèn li ye. Ret an senkantèn. Tande? Tout moun ret lakay yo. De twa vann manje, lave men nou. E pa sèl avan, e pa sèl avan fin manje. Chak inèdtan, nou sipoze lave men nou. Pou bagay kowona sa, paske pa gen leta an Ayiti, peyi, bon peyi, peyi serye, moun ap, pil moun sa ap mouri. Ou wè si maladi sa la ba Ayiti, ou wè valè moun kap mouri? Mwen menm, bon m gen defwa menm m panse nou gen kowona anndan Vilaj de Dye wi. Pa di anyen. Ok. Ebyen e sa m tap fè, e sa m tap fè.